kominis. Se jounalis nou ye, nou ka remake, nou ka remake dezòd ki gen la, nou ka remake. Ak 2 jounalis. Mwen vle tou voye tout solidarite ak senpati mwen pou tout moun ki viktim trajedi ki pase jodi a nan lopital jeneral. Menm jan ak Prezidan Konsèy Tranzisyon an, Son Ekselans Leslie Voltaire, Ministè Sante Piblik kondane zak kriminèl sa yo avèk tout fòs li, paske yo atake dwa fondamantal nou pou lavi, sante ak sekirite. Jodi a te dwe yon jou lespwa pou pèp ayisyen an, yon pèp ki ap soufri anba anpil maladi epi ki ap batay chak jou pou jwenn swen sante li merite avèk diyite. Mwen konnen travay la pa fasil, men mwen kwè fòk li fèt, e mwen di sa ankò, mwen rete detèmine e mwen pap fè bak nan batay pou relouvri pòt tout lopital ak sant sante ki fèmen yo. Chak Ayisyen gen dwa pou jwenn swen sante de kalite, e mwen pap sispann travay pou garanti dwa sa a. Lè mwen te asepte pran responsablite pou vin minis Sante Piblik, te gen 2 gwo objektif ki t ap gide misyon mwen, relouvri tout lopital ak sant sante ki fèmen yo, pou chak sitwayen te kapab jwenn swen sante, kèlkeswa kote yo ye ak kondisyon sosyal yo. Mete an plas avèk tout moun ki konsène mezi solid pou asire tout moun nan peyi a gen aksè ak swen sante de kalite san baryè. Jodi a nou pran responsablite pa nou, men fòk chak moun pran nan nivo pa yo, pran responsablite pa yo tou. Ministè a te gen garanti nan men fòs lòd yo pou tout dispozisyon pran pou garanti sekirite reouvèti lopital jeneral. Peyi nou an bezwen tèt ansanm pou n rive rebati yon sistèm sante ki solid ak ekitab. Nou remèsye tout aktè, spesyalman kòmandan USGPN nan ki te rete ak nou pou evakye plis pase 200 moun e transpòte 6 moun ki te blese. Nan 6 moun sa yo m ka di nou gen 2 ki nan sal operasyon, gen 4 ki stabilize. Nou remèsye pwofesyonèl lasante ki ofri èd yo pou pran swen moun ki lopital yo. Ansanm, nou dwe travay pou pwoteje lavi ak diyite chak sitwayen. Istwa pral jije nou, pa sou sa nou te vle fè, men sou sa nou reyèlman fè jodi a. Mèsi.